Lespri Sen ki va pouse pran chimen. Al nan tout kwen, avèti lwen sa k pa konnen. Jezi prèt pou l retounen. Pou retounen, ann nou renmen, fè sa ki byen, pou nou jwenn fòs Lespri Sen ki va pouse pran chimen. Al nan tout kwen, avèti lwen sa k pa konnen. Amèn, amèn, amèn. Nou antre, nou antre lakay ou aswè a avèk yon chœur d'hommes a cappella ki se le chœur d'hommes du Cap Haïtien. E nou pral antame avèk Los Hermanos de Jesus e ankò yon lòt chœur d'hommes du Cap Haïtien e nou, amèn. Mwen beni aswè a, mon ami, mon frère de peine, sœur Cathy. Bondye beni w. E mwen beni chak moun ki nan liy lan. Chak moun ki gen opòtinite tande nou aswè a, Bondye beni w. Yo ka di nan lanmou. Doum dadoum, dadidoum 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 dadoum. Koukou, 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 kou. Beni nanm ou aswè a. Zanmi m, èske ou pa gen kri lè yon frè w kite legliz, li pa ka manje, pa ka abiye? Konsa l ap rive lakay ou, w ap jete manje chak jou. Frè w ape trennen san w pa bay lanmen. Fratènite, dadi tou, tou, tou. Dadi, dadi, dou, dou, dou. Dadi, dadi, dou, dou, dou. Dadi, dadi, dou, dou, dou. Dadi, dadi, dou. Dadi, dadi, dou. Bay frè kout ponya, fòk nou pa gade lakwa. San se Kris mouri pou yon gen lavi. Ou menm k ap pwopoze desten, an retou pou jwenn lachè. Al gade Labib, se pa Kris w ap swiv. Fratènite, dadi, dadi, tou, tou, tou. Dadi, dadi, tou. Dadi, dadi, dou. Dadi, dadi, dou. Dadi, dadi, dou. Lanmou, dadi, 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 nan lapè. Lè nou tande men nan men, pataje sa yo genyen. Yo viv keswa richès e fènwa. Oh, klè, se jodi nou te egoyis. Se sa k fè nou yon siplis. 10 nan tès biblik, 0 nan pratik. Trè byen. Zanmi m yo, kòman nou te pase semèn nan? Ou menm ki deja an liy, kòmanse pataje emisyon sa pou lòt zanmi kapab viv aswè a. Pataje l, pataje l. Silvouplè, chak moun ki branche Radyo Dayou, ou menm ki se fan enkondisyonèl Radyo Dayou, pataje emisyon sa. E ke Bondye kapab beni w, ke Bondye kapab pran swen w. E aswè a nou pral ankò, jodi vandredi a, se moman pou nou bay Bondye lwanj e glwa. Non sèlman pou nou bay Bondye lwanj e glwa, pou nou di mèsi. Après avoir passé une semaine. M pa konnen kisa w ap fè nan moman sa, men m pral pote de konsèy pou ou. M pa konnen egzakteman ki kote ou ye. M pa konnen ki aktivite w ap mennen. Men sèlman sa m te ka di w ke nou pral ba w de konsèy aswè a. Konsèy ke n ap pote pou ou aswè a, pa bliye, tout semèn nan nou t ap pale, nou t ap pale de kòman ou kapab ede moun. Pou ede moun, li dwe fèt san enterè. E non sèlman li dwe fèt san enterè, ou pa gen anyen a benefisye an retou lè w ap ede moun. Gen anpil moun, gen fanmi ki pòv, yo te kapab mye wi. Sa w konnen k fanmi lan pòv? Tout manm ki nan fanmi lan egoyis. Ou konn sa sa vle di, yo egoyis? Sa vle di nan fanmi lan, yo jis ta renmen se sèl de yo pou yo pale pandan ke y ap fè de pwojè, yo pa ka reyalize pwojè a pou kont yo. Yo bliye si yo gen ni frè, yo bliye si yo gen ni sè, yo bliye si yo gen zanmi, yo bliye si yo gen fanmi, yo bliye tout sa yo, sèlman yo jis rete y ap bat dlo jan moun yo konn di a pou yo fè bè. Zanmi m, tout fanmi ki gran, tout fanmi ki rich, se tèt ansanm yo genyen. Depi se ou menm ki frè, w ap bat pou aji pou kont ou, w ap bat pou fè ti afè pa w pou kò w, m ba w garanti zanmi, l ap difisil pou w reyisi paske gen bagay w ap fè nan mond lan ou p ap ka fè l pou kont ou. E gen de fanmi m pa bezwen site non yo, e se pa yon piblisite non m ap fè pou yo, men m ta site non yo pou m ta di kisa. Mwen m se yon Ayisyen, depi lè m piti, depi lè m piti, m tande y ap pale de fanmi Brandt, y ap pale de fanmi Akra, fanmi Maxène, y ap pale de fanmi Meuse, y ap pale de fanmi Kawoli, y ap pale de pakèt fanmi. Lè m di y ap pale de yon pakèt fanmi, sa vle di fanmi sa yo, e menm si w ta tande yon Brandt mouri, ou p ap janm pa tande yon lòt Brandt ki vini, paske se fanmi lan yo fè tèt ansanm, yo fè sa yo rele yon fanmi dinasti. M ap pran egzanp kèk fanmi andeyò e kote ke ki gen anpil tè oubyen ki gen anpil byen. Piske yo gen anpil tè, yo gen anpil byen. Gen moun ki konn di, a bon mwen m se eritye papa m. Epi, pandan yo se eritye papa, si papa ta mouri, m ba w garanti, timoun yo, yo pral goumen antre yo paske yo tout pral goumen pou moso tè a pandan ke yo se frè youn ak lòt. Li pa etonan pou wè youn rale manchèt pou koupe tèt lòt paske lizyè sa a pase mal sou bò tè m nan. E pou konn sa k fè m mal, men sa k fè m mal nan ka sa. Sa k fè m mal nan ka sa, se paske menm yo menm ki goumen pou tè a, apre 70, apre 60 an, yo mouri tè a rete pi rèd. Epi lòt jenerasyon ki vini yo goumen ankò pou tè a, tè a toujou rete. Kèt, li grav anpil. M ap lanse yon kri dalam aswè a pou m di, Mezanmi, toutotan nou pa fè yon sèl, toutotan nou pa mete men ansanm, toutotan nou pa di. Se frè m, pou m di se sè m, nou pral kolabore ansanm, m ba w garanti, e gen anpil bagay nou p ap ka reyalize, rezon an, se paske bagay yo pa vini nan menm fòm. E se youn nan rezon ki fè m ap di aswè a, tout moun ki an liy, pataje emisyon sa aswè a pou yon lòt zanmi kapab beni. M ap kòmanse dirèkteman nan legliz yo. M ap kòmanse anndan legliz yo. M ap kòmanse anndan legliz yo. Divizyon kòmanse grandi anndan legliz yo, rezon an se paske gen moun legliz yo, yo ba yo plis valè ke yon lòt. E depi ou se moun ki bay plis ofrann, ou se youn ki bò pastè a. Menm si w pa espirityèl, menm si w pa gen anyen de Kris lakay ou, m ba w garanti, ou se bra dwat pastè a. E se youn nan rezon ki fè m ap di aswè a, chak moun k ap tande m, chak moun k ap tande m aswè a, pa mete tèt ou nan pozisyon pou kreye ladivizyon sou okenn fòm. Pandan ke gen bagay ou ka reyalize, pandan ke gen bagay ou ka fè, pandan ke gen bagay, pandan ke gen bagay ou te ka sipòte ladan. Lajenès pa zanmi avèk, dadi, lajenès pa zanmi avèk dirijan yo, rezon an. Yo pale avèk yo mal. Amèn. An nou fè yon sèl, an nou fè yon sèl. Ban m retounen pou m di ke si fanmiy lan pa fè yon sèl, gen de pwojè nou pap ka reyalize li. Zanmi m, ou menm k ap gade m ki Etazini, ou menm k ap gade m, Amèn. Ou menm k ap gade m ki, m ta di, genyen yon opòtinite petèt pou kapab Etazini. Oubyen ou gen opòtinite pou kapab Brezil, ou gen opòtinite pou Kanada, Lafrans. Poukisa w pa mete ansanm ou rantre youn nan lòt fanmiy lan? Poukisa ou pa kolabore si de fanmiy lan aletranje chaj la ap vin pi lejè? Amèn. Gloire à Dieu. Zanmi m, poukisa ou pa mete nan pozisyon pou kapab ede yon frè antre Kanada? Grangou a ta diminye lakay ou. Amèn. Amèn. Gloire à Dieu. Poukisa? Ou pa pran desizyon pou ede on lòt zanmi ou wè k ap avanse, avanse? Poukisa w pa pran desizyon kouzen an? Kouzen w lan, li entelijan pase w. Poukisa w pa fè on kloz avè l oubyen siyen yon kontra avè l pou di kouzen, m pa gen pwoblèm, m ap antre w. M ap antre w. Men, w ap antre yon lòt moun nan fanmi an. Bondye beni w. Amen. Gloire à Dieu. Kòmanse beni ou, beni, beni lakay ou. Kòmanse beni. Kòmanse beni la. Gloire à Dieu. Pataje emisyon aswè. Gloire à Dieu. E m ap di sa, m ap di sa. Si w te ede kouzen w lan, kounye a fanmi lan t ap gen de moun aletranje, chaj la pa t ap sou tèt ou sèlman. Men ou menm tou ki Ayiti, ou menm tou ki Ayiti, lè yo voye kòb ba ou, sa w fè avè l? Ou al nan pwogram. Gen moun se pwogram, se rad tout jounen. Gen moun se tenis tout jounen. Ou pa janm kreye fè on aktivite, ou pa janm kreye fè on biznis, ou pa janm kreye on bagay pou si pa gen ankò pou ka di bon gon kote m ap. Jezi pral mare. Legliz. Yahweh pral mare. Moun ki pa vle envesti nan fanmiy ou se nòmal nou pap ka gen mwayen, se pou aprann envesti nan fanmiy ou. Ou kòman ou fè gen sèw pou pèl ou gen frèw pou pèl? Gen nan moun ki fanmiy nan divize ou tande tout jounen ap di a fanmiy pa renmen m oubyen sè pa renmen m, papa pa renmen m. Se pa yo k pa renmen w non, ou fonksyone nan fòm pou yo pa renmen w, dayè nan sans w ap aji a, ou pa aji nan fòm pou moun kapab pale avè w. Ou pa aji nan sans pou moun tande w. Dayè tout sa w genyen, ou vle pran l pou kont pa w, dayè ou pa envite fanmiy lan ladan l. Bon zanmi m, ban m di w yon bagay. M konnen gen moun ki p ap renmen sa m ap di la yo. Si ou te mete tèt ansanm avèk lòt frè w la, kounye a fanmiy lan t ap gen yon gwo biznis wi. Ou pa, bon, ok, si w konnen frè w la pral pran, oubyen sè w la pran l nan men w, poukisa gen leta, gen avoka, ou ka siyen yon papye. Siyen yon papye, w ap di frè m men sa w genyen, m ap di sè m mwen men sa m genyen, biznis ap mache, men kòman n ap separe sa nou genyen an. Amen. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Ici la radio de UFM, hein. Poukisa ou menm avèk sè w la, nou pa met ansanm nou fon biznis? Poukisa pandan w isi, olye w ap gaspiye kòb toupatou, ou pa fon jan mete de konsè ansanm avèk manman w, ou voye yon biznis ba manman w? Sèlman w ap ba l yon pinga, w ap di manman kòb sa pinga w gaspiye. Gloire à Dieu. Merci Jésus. Bondye beni nou. Sè Misly, Bondye beni w. Sè Diani, moun pa m, zanmi pa m. Sè Elimon, m ap nan kay la dimanch wi. Menm si se dan laprèmidi, m ap nan kay la. Sè Yvonnette, Bondye beni w. Li lè li tan pou fanmi ayisyen yo fon sèl. Li lè li tan pou nou retire mizè nan fanmi lan. Kòman w fè gen sè w la ki avè w epi gen bagay w ap fè menm rakonte w pa rakonte l? Bon, sa l ap fè w menm? An, ou gen sè w w ap fè yon bagay ou sere l? Gloire à Dieu. An, ou gen papa w, w ap fè yon bagay ou sere l. Mon ami, mon frère Toto. Bondye beni w. Frè Watson, m pa tande frè Watson. Frè Watson, Bondye beni w, m pa tande w sèvitè. Frè Kenves, frè Kenelson, frè Kenelson resi pale sou gwoup la yè. Ou wè m ta pral pale, m pa di anyen ankò, paske frè Kenelson gentan pale pou mwen. Bondye beni nou. An nou salye moun ki an liy yo, an nou salye moun ki an liy yo. Frè Toto salye yon zanmi. Sè Yvonnette salye yon zanmi. Gloire à Dieu. Vote pou li. Chapo ba pou li. Li merite. Amen. Gloire à Dieu. Louange à toi, Seigneur. Poukisa w pa ede fanmi lan, nou pa fanmi lan, nou pa fè yon tèt kole pou nou grandi ekonomikman? Non, sa vann magi, lòt la vann sèl, lòt la vann begonn. Sa vin rann ke fanmi lan toujou rete nan povrete paske pa gen tèt ansanm. Toutotan nou ini, n ap vin pi fò. Pandan m ap pale de sa, konbyen moun ou ede nan vi pa w? Konbyen moun ou depanse tan w oubyen lajan w nan yo? Pataje emisyon aswè a. Nou pral pale yon lòt bagay. N ap pale yon lòt bagay. Depi w la, konbyen moun ou envesti ladan l? Gen moun ki di, o mwen menm, o m pa t janm jwenn moun envesti nan mwen, oubyen moun ede m, m p ap ede moun. Se vre? Benediksyon pou moun ki bay. Benediksyon pou moun ki pataje. Gloire à Dieu. Alléluia. Beni, beni, beni. Alléluia. Se pou Senyè. Glwa. Ale, bay Bondye glwa. Bay Bondye glwa. Nanm mwen beni non. Alelouya. Bay Bondye glwa. Tout se pou. Gloire à Dieu. Ay, tout se pou Senyè. Alelouya. Nanm mwen beni non. Beni non, beni non aswè a. Beni, beni, beni. Alelouya. Nanm mwen beni non. Nanm mwen glwa. Beni non ou. Alelouya, alelouya. Montre kiman ou gran, ou grandè ekstraòdinè. N ale pi lwen. Alelouya, lonè, louwanj. Papa, tout se pou. Beni Bondye. Mèsi Bondye pou tout sa w fè nan lavi nou. De janvye a kounya, nan fen mwa desanm, nanm mwen beni. Nanm mwen beni non ou. Lonè, lou. Mwen salye sè Benol. Bonswa. Sè Benol, Bondye beni w. Bondye beni w. Alelouya. Tout se pou Senyè. Alelouya. Nanm mwen beni non. Hey! Pa fini, konpasyon Bondye pa fini, li renouvle. Beni non chak maten. Ay! Papa! Alelouya! Alléluia. Louange à toi Jésus. Louange à toi Jésus. Gloire à Dieu. Konpasyon Bondye pa fini. Mande Bondye. Mande Bondye. Mèsi Seyè. Mèsi. Mizèrikòd ou. Konpasyon Bondye. Papa mwen, louwanj a twa. Ah, ah, eh, eh. Mizèrikòd ou. Pa fini. Glwa. Beni, beni. Li renouvle. Alelouya. Li renouvle pou mwen. Glwa a Jezi. Maten. Li renouvle. Glwa. Papa. Papa Bondye. Oh Seyè. Li renouvle. Gloire à Dieu. Alelouya. Mizèrikòd ou, mizèrikòd ou. Pa fini, konpasyon Bondye. Amen. Chak maten. Chak maten. Mizèrikòd ou, Papa. Konpasyon Bondye. Li renouvle. Chak maten. Alelouya. Lè mwen tonbe, li ranmase. Lè pou kont mwen, ou vin kote mwen. Viv Jezi. Viv Jezi. M ap di sa tout kote m pase. Glwa. Lè mwen tonbe, li ranmase. Papa. Lè pou kont mwen, li vin kote. Viv Jezi. Viv Jezi. Viv Jezi. M ap di sa tout kote m pase. Lè mwen tonbe, lè mwen tonbe. Gloire à Dieu. Béni soit l'Éternel. Bondye beni w, zanmi m. Viv Jezi. Viv Jezi. M ap di sa tout. Lè mwen tonbe, lè mwen tonbe, sa l fè? Ranmase. Lè m pou kont mwen, li vin kote. Viv Jezi, oh. Viv Jezi. M ap di sa. Beni nanm ou. Beni nanm ou. Oh, yo voye sèkèy, li kraze. Jezi kraze. Amen. Frè Toto, beni non Bondye. Jezi kraze, yo di viv Jezi. Beni non Bondye. Viv Jezi. Amen. Mèsi. Ann tounen nan mizèrikòd ou ankò avè m la. Mizèrikòd ou. Pa fini, li renouvle chak maten. Glwa, Seyè. Men sa m t ap di a. Mizèrikòd ou, Papa. Pa fini. Se sa. Konpasyon Bondye. Li pa fini, li renouvle chak maten. Konbyen moun ou envesti nan li deja? Mwen menm, nan vi pa m, m fè tout tan m pou m ede moun e m fenk kare ede moun. M ap di w sa, m ap di w sa aktyèlman la, menm jan radyo Dayou ap mache la, Fondasyon Dayou nan Labasti. Chak moun, moun ki moun Labasti, moun ki moun Labasti ki an liy oubyen moun Mirbalè ki an liy, fè m wè nou an liy. Nou pral pran anviwon, de tanzantan, anviwon 100 timoun. 100 timoun Labasti. Pou n pran swen yo. Pran swen yo. Moun Labasti, lon, kòmanse patisipe ou menm tou. Tout moun ki moun Labasti, nou pral fè yon lòt bagay Mirbalè. Nou pral fè yon lòt bagay Mirbalè. Lè m di nou pral fè yon lòt bagay, Fondasyon Dayou, nou pral fè yon lòt bagay. Nou menm ki Mirbalè, nou konn kisa n te konn fè deja Mirbalè. Moun ki pa t konnen kòmanse tcheke nou, moun ki pa t konnen kòmanse rele nou. Kòmanse ekri nou, di Pastè Francine m vle mete men mwen menm. Tout moun Mirbalè, nou pral fè yon lòt bagay. Nou mande Bondye pou nou, pou ekip. Stevenson, zanmi pa m, Bondye beni w. Lontan m pa tande w. Dodo Eldorado. Mwen, m ap di sa, mwen mande tout moun Mirebalais, se pou yo kòmanse motive. Menm si w pa moun Mirebalais, gon seri de timoun k ap soufri Mirebalais, paran yo pa gen mwayen, yo pa gen mwayen. Se pa paske yo pa gen volonte, men ki bò sa, pa gen travay, tè pa bay ankò, yo pa gen kòb pou y achte plan. An nou mete men avè m non, nan lavi timoun sa yo. Lòt semèn nan, nou pral fè l yon lòt jan. Nou pral fè l yon lòt fason. Menm si ou menm ki Chili, menm si ou te bay quiniento, n ap di w mèsi. Paske lavi timoun sa yo, nou p ap kite yo gate. Menm si ou te ban nou 1000 pèso, n ap di w mèsi pou timoun yo. Nou gon ekip k ap travay. Apati de lòt mwa k ap vin la, nou pral kòmanse, nou gon ekip enfimyè ki pral kòmanse konsilte timoun ki nan zòn, ki malad. Nou bezwen mwayen pou achte medikaman yo. Mwayen pou nou ba yo manje lè yo reyini. Nenpòt òganizasyon oubyen k ap tande nou, nenpòt kote ou ye, eseye tcheke nou. Non pa m se Pastè Francine Otim. Ekri m, ekri m. Ekri Pastè Francine. Ou si w pa jwenn mwen, si w ekri m sou email mwen, w ap ekri m sou Marie Erlande Auguste. Se kont madanm mwen. Facebook, nou, kont nou yo fè yon sèl. M ap di nou sa, e nou gon pakèt jèn Labasti ki bezwen aprann metye. Yo bezwen aprann kouti, mizik, kwizin. Nou pral prepare yon lòt jenerasyon pou Labasti. Yon lòt jenerasyon pou Labasti. Lè n soti Labasti, n ap plonje. Lè n soti Mirebalais, n ap plonje Kwadèboukè, Kwadèboukè. Men pastè Francine w la wi. M pa bliye nou, m pa bliye nou. Gen moun ki ekri m ki di pastè, kòman ou monte jis Mibalè ou kite nou anba ou. M ap vini, Kwadèboukè m ap vini. M gon zanmi depi Okap Ayisyen ki ekri m, zanmi m, bonswa. Kòman w ye zanman m? Nèg akè m, nèg an m, nèg lakay an m. Si vous êtes en France, bonsoir. Je suis Pasteur Francine Oti, hein. Le doulos de Dieu, celui qui est consacré chaque jour pour vous donner la parole de Dieu, qui est consacré pour aider les autres. Stevenson, zanmi pa m, Eddie, mon ami, mon frère. Gary, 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 Gary. Gary Lambert. Le cousin de sénateur Lambert. Jean Robert. Saint-Hilbert. Oui.